Ok, bonsoir, bonsoir. Mwen tounen ankò pou yon lòt seri sou vwayaj. E fwa sa a, nou pral pale, m pral pale de Belize. Ki kote Belize ye? E ki lang yo pale? E kòman nou ka fè rive la? Nan videyo ke mwen te poste, ke mwen te upload, Nan videyo ke mwen te upload semèn pase an, mwen te pale de Belize, ok? M te montre nou ke nou ka ale o Belize san viza, ok? Donk, se videyo sa a. Dakò? Se prèv ke nenpòt Ayisyen ka ale o Belize san viza. Donk, ki kote Belize ye? Belize se yon peyi de Lamerik Santral. Ok? M pral montre nou. Belize. Ok, Belize City se yon vil nan peyi yo rele Belize lan. Men kapital Belize rele Belmopan. Ok? Si yon moun t ap sòti Pòtoprens pou ale Belize, fò ta fè eskal Miami epi w al Belize City, ki se yon vil touristik du Belize. Ok, men Belize se pa yon gwo peyi li ye, men kapital lan, jan m te di nou an, li rele Belmopan. O Belize, yo pale anglè, ok? Men avèk fòs majorite de Gwatemaltèk yo, de Nikaragweyen, de Salvadoryèn yo, gen kèlke kote yo pale panyòl. Men lang prensipal Belize, ki se peyi an, yo pale anglè epi yo pale yon sòt de patwa kreyòl tou. Belize se te yon peyi ki te kolonize pa Langletè. Ok? Ban m zoom out. Ok? Men Ayiti, wè, si se te posib, ta pral pran avyon Pòtoprens rive Belize, men se malerezman, pa gen ankenn avyon ki sòti dirèkteman sòti Pòtoprens rive Belize. Ok? Fò n fè eskal lòt kote. Ok? Donk, ban m zoom in ankò. O Belize, yo pale anglè, ok? E jan m t ap di sa, se yon ansyen koloni de Langletè, e sa fè ke yo pale anglè. Nan tout zòn nan nèt, se sèl yo menm ki pale anglè, ok? Paske tout lòt peyi yo, men Honduras, men El Salvador, men Guatemala, la se Nicaragua, Nicaragua gwo nèg, wi. E la se Costa Rica, ok? Epi la se Panama. Men jeng graje an moun yo konn ap travèse a, se la li ye. Ok? E sa fè gen anpil moun ki pase pa Kolonbi, epi yo vin pase la. Donk, raje y ap pale a, se la li ye. Ok? Donk, Ayisyen ka ale o Belize dirèkteman. I mean, ka ale o Belize san viza. Se pa dirèkteman non, ka ale o Belize san viza. Ok? Donk, m pral montre nou nan lòt videyo kòman nou ka fè viza e achte biyè davyon nou, ki wout ki genyen ki posib pou sòti de Pòtoprens pou ale o Belize, oubyen nou ka gen viza dominiken an, n al an Repiblik Dominikèn, epi nou pran avyon pou Panama, Panama, Costa Rica, Costa Rica, Belize, oubyen nou ka pran Santo Domingo, Panama, Panama, El Salvador, El Salvador, Belize. Malerezman, pa gen, fò m tcheke, m ka twonpe m, men fò m tcheke. M ap montre nou jan sa ye. Dakò? Pou Santo Domingo, si gen vòl dirèk de Santo Domingo rive Belize. Men m kwè, wi, gen yon avyon dominiken ki rele Arajet, men m pral retcheke ankò, ok? Donk, ret branche pou yon lòt videyo kote m pral montre nou kòman nou ka fè rive o Belize.